Timoun kouman nou ye? Nou konnen deja mwen menm, mwen renmen bann vant anpil. Jan nap gade a guys, se Anie Alerte ki post yon video kote ke lap moutre yon bant vant. Ebyen anpil moun pran video sa post li, yo fè konnen ke Anie Alerte se pat bant vant lan li tap moutre vrèman men se bobori li. Alò pou moun ki pat konnen deja yo, map kite nou use video a pou nou di Kisa Anie Alerte te vle montre nan video a vrèman? Ki opinyon pa ou menm? Aprè lòt moun ki pale deja yo. Si gen youn nan bagay ke ki ka fè m insecure, se lè m santi vant mwen ap pran pwa. M pa renmen lè vant mwen gwo ditou. Enben, m pa abitye nan koze TikTok la non, men the other day m ap gade sou TikTok la, mwen wè bann vant sa k ap pase, epi m di, ban m eseye l, paske kòm mwen renmen sa. Anvan m dòmi yè swa, mwen mete l, timoun, mwen mete l pou m dòmi. Lè m leve maten an, men depi yè swa m santi l ap peze vant mwen anpil, pressure a bon anpil. So lè m leve maten an, m kòmanse wè rezilta. M di, ah, you know what, ban m annik foure rad sou mwen, lè m vin sot nan spò m ap al benyen, but ban m just retire l pou m chanje rad spò a pou m wè èske bann vant la ap travay. Timoun, li vrèman, li vrèman travay. Li vrèman travay, trust me. Ale nan ti charyo a, achte pa w si menm jan avè m, ou renmen lè vant ou plat. Timoun, gade. Bann vant lan vrèman bon. Li fè, li peze vant mwen tout bon. E nou konnen sa sa vle di pou mwen. So, m pa kenbe l pou kont mwen.